Pwoblèm ou gen avèk Blondine? M pa gen pwoblèm ak Blondie, m pa rekonèt Blondie avan. Bon, m eksplike pati sa. M pa t rekonèt li avan, li te konn ap tekste m sou Instagram, sou WhatsApp, pou yon rezon, pou yon lòt, m pa t janm konn reponn jiskaske m kòmanse wè l ap fè de live sou mwen, ap pale de cheve m ki tonbe, l ap pale de nèg ki te bat mwen, l ap pale de tout vi ki bagay ki pa regade l sou entènèt. So, se pa yon moun ke m janm rankontre an fas, se pa yon moun ke m janm bay, se pa yon moun ke m vle pale de li tou. Chak moun nan wout yo, you know, she's doing great, and then m ap fè afè pa m, so chak moun ap fè afè pa yo. So, you know, m pa vle pale de li. E nou se 2 atis ayisyèn kòmsi ki te gen on milyon, byen ke lòt milyon an m wè l te desann, m pa konn sa k te pase. Men nou se 2 moun ki te gen milyon. E kòman w te santi w? Ou te santi sa se yon konpetisyon pou ou nan zafè followers sou Instagram oubyen? Non, sa pa nan konpetisyon, paske, regard, chak, tout sa ki rive li bon pou mizik ayisyèn. Pa mizik ayisyèn, li bon pou mache ayisyen. Wè. Wè. Nou pa pale de mizik, men an jeneral mache ayisyen. Donk si 20 lòt atis gen 1 milyon followers, li pi bon. 50 lòt atis gen. Se pa kòmsi m ta di w Rutshelle te vle ret anlè a pou kò l, blablabla, menm si on milyon. Non, men m pa kwè sa se tanperaman w. Nou, on n'est pas encore là. On ne sera pas là, on n'est pas là. Donk, Chak moun ka gen milyon, tout, ke l vrè, ke l fo, ke sa se afè pa w, men se milyon pa w. You know, so, tout milyon se milyon. Tout milyon pa menm. Rayi w amò! M pa renmen w! Donk, chak moun ap fè afè pa yo, sispann konpare, y a pas de comparaison, y a rien, chak moun nan bò pa yo, m s on chantez, m s on antreprenè, li ap fè sa l ap fè a, Tout lòt moun ap fè sa y ap fè a, ke chak moun eksele nan sa yo ap fè a, epi pou n avanse, epi tout ap bon pou mache, pou mache ayisyen an. On ne parle pas de musique, on ne parle pas, on va pas parler de musique, on va pas parler de, ki pwoblèm ou gen? Ok. On va pas parler de musique, on va pas parler de rien d'autre la, chak moun ap fè sa yo gen pou yo fè. Bon bagay. Maggi, la pa gen silikòn non, no fake, nou orijinal. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Yon kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho fan yo adikte m rele m metrèz epi m pale fò aplike. Orijinal.